fwa ke ta vin genyen yon ti mizantant, vin gon ti pwoblèm antre ou menm avèk mari w, èske paran w dwe gen limit nan sa tou? Trè enpòtan kesyon an. Ou di ke si gen yon ti pwoblèm antre nou, èske paran m dwe gen yon limit? Mwen menm pou mwen menm, m ap reponn, m ap di wi. Si m gen yon pwoblèm ansanm avèk ou, paran m dwe gen yon limit. Paske se pa si m gen yon pwoblèm ansanm avèk ou, se pa paske m gen yon pwoblèm ansanm avèk ou pou m asepte paran m kòmsi pral annik antre epi pale mal, kòmsi pale yon ti jan vag de ou, sa p ap fè m byen. Paske dayè ou deja mari m, sa ka rive nou ka toujou gen pwoblèm. Paske n ap viv. Piske n ap viv ka toujou gen ti pwoblèm. Men lè gon ti pwoblèm, sa pa vle ditou pou paran m okouran de sa. Paran m pa bezwen okouran de yon bagay ki mal mache antre mwen menm ansanm avèk ou. M pa konn si w satisfè de repons mwen an, men se konsa mwen ba ou repons la.